E m gen twòp bagay byen ke m fè, le fait ke m komedyen, m pa panse ke menm si youn ou de bagay ke m ta twouve sou wout mwen, m ta regrèt. Paske deja, m ka fè yon videyo depi ki egziste depi 2013, jiska prezan, moun ap jwi de li, e l retire strès, yon pakèt lòt bagay. So, sa k pou ta fè m regrèt yo, toujou still egziste e fè moun byen. So, m pa ka di m pa regrèt, tankou m regrèt Sexy, pa egzanp, ki te yon alye, ou konprann? So, m regrèt misye anpil, e m regrèt plizyè lòt bagay kòmsi ki pa t fèt, e ke mwen te vle, men e m pa ka regrèt paske Bondye ban m lavi, e l ban m yon wout, m gon misyon, so m pa ka regrèt tout sa k sou wout la. Ok. N ap pwofite e di kondoleyans pou Sexy, konnen se te patnè ou. Yeah, so bon, misye ap fè wout pou anpil nan nou ki ap vini, e misye kote l ye a, m panse ke e misye pran poz. Misye pran poz, paske misye t ap soufri anpil kote l te ye a tou, so yeah. Donk, kijan Panch enspire? E bon, enspirasyon vin de Dye paske m pa konn ki bò l soti. Ou ka pale avè m la, ou di m yon pawòl, epi m ap ri anndan m, ou pa wè sa. Ok. Ou konprann? So, dyalòg, sa m wè, sa k vin jwenn mwen. So, ba, li vin de tout kote. Sa vle di m pa ka konn kòman m ka enspire de yon fèy, de yon, ou konprann, yon moun ki eksplike m yon bagay, m gentan wè l nan fason pa m nenpòt 5 a 6 fwa. Yon moun konn fin ban m yon blag, m ba l yon lòt blag.